sepandan, fonksyon an pa pèmèt ke ou fè dè zoperasyon an deyò de la lwa. Donk, paske ou se yon sivil anndan jiridiksyon an. E sa k fè ke si yon komisè gouvèneman oubyen yon polisye al fè yon entèvansyon ki pa nan jiridiksyon l, sa w pran, se pa w. Ou viktim, ou viktim pou tèt ou, paske ou pa chèf anndan jiridiksyon an. Efektivman, donk, te gen yon entèvansyon ki te fèt o nivo de Pò Sali, e avan yè swa, pa komisè Miragwàn nan, komisè Muscadin. Donk, de la etan, donk yo te fè nou konprann ke genyen bandi Maryani an, Boutba, ki te nan espas la, nan otèl Charles Didier Saint Just, a Pò Sali, avèk 6 lòt nèg ki ta vin patisipe nan yon antèman. Donk, sa te fè anpil bri, e anpil apèl, moun t ap rele nou, t ap di nou, men kote Boutba ye, men bandi yo tèl kote, tèl kote. Donk, nou te oblije lese biwo a pou n te al konnen kisa bagay la ye. Efektivman, ke lè nou rive Pò Sali, e nou te rantre nan otèl la. Nan otèl la, nou jwenn Didier Saint Just. Donk, nou te pale avè l pou n ta konnen kisa bagay la ye menm. Donk, misye efektivman di nou komisè a te fè entèvansyon an, dizon, ozanviwon de 11 è minwi. Donk, li te fè konesans e li te wè li. E pa la swit, te gen dè echanj de pawòl, echanj de mo, e te gen dè echanj de tir antre ni komisè la, antre e Saint Just. Donk, e konsènan bandi Boutba ki te swadizan nan otèl la, donk daprè ankèt ke nou mennen, non sèlman nan otèl la, men ozanviwon de lotèl, avèk kèlke moun ke nou te kesyone ozanviwon, donk yo di n ke yo pa t wè bagay konsa ditou, yo pa t konnen bagay konsa ditou. Donk sa fè ke nou te pran dè mezi konsèvatwa konsènan Didier, paske misye Didier Saint Just se yon anplwaye de ministè de la jistis, de la sekirite piblik. Misye ap travay nan SAT, nan SAT, SAT se Sèvis d'apwovizyonman, transpò e antretyen du ministè de la jistis, de la sekirite piblik. Donk misye gen yon transfè pou li nan pakè Okay ke li remèt mwen, ke yo te transfere l Okay, byen ke m pa janm wè l. Men misye gen yon transfè pou pakè dè Kay de Pòtoprens etan. Donk, e misye te gen yon zam 9 milimèt tou, 9 milimèt ki gen yon pèmi ladan l. Donk, sa fè ke nou te kenbe zam nan, e nou kenbe papye yo, nou pran mezi e ke yo te kapab mete a dispozisyon de la jistis pa rapò a dosye sa ke nou menm n ap mennen ankèt sou li. Men a savwa, lè bandi ki te desann nan otèl la ki rele Pò Sali nan yon antèman, pa gen bagay konsa ditou, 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 swit a entèvansyon nou ke nou te fè avèk kèlke moun nou te pale nan zòn nan, pa t gen bagay konsa ditou, ditou. Donk, m mande popilasyon an pou yo rete trè vijilan avèk enfòmasyon k ap sikile sou entènèt, sou rezo sosyo, lefèt ke paske pandan ke mwen menm m t ap entèvyouwe Saint Just nan otèl la, nan avè l nou t ap mache, m jwenn 2 apèl ki di m men misye ap pran motosiklèt a yon sandal pou kite pou l al Pòtoprens. Alòske li te avè m, m t ap kesyone l. Donk, sa vle di ke mwen di moun yo fò n trè pridan pa rapò a dè mesaj k ap rantre sou rezo sosyo. Bon, an matyè de entèvansyon komisè a fè san otorizasyon le parquet des Cayes, san otorizasyon lapolis. Donk, an fonksyon de la konpetans tèritoryal, genyen 18 jiridiksyon nan peyi a. Pa gen yon komisè oubyen yon polisye ki ka soti kite jiridiksyon l pou l al fè yon operasyon nan yon lòt jiridiksyon san li pa genyen modpas komisè la oudimwens direktè polis la. Donk se yon dezòd total ke nou menm anndan jiridiksyon dè Kay ke nou pap tolere. Sa k fè ke yon nèg ki komisè Aken, Koto oubyen Miragwàn, lè w nan jiridiksyon dè Kay, ou se yon sivil. Ou se yon sivil, lalwa ba w yon pwoteksyon paske w komisè, li pwoteje w, fonksyon an ba w yon seri de, fonksyon an pwoteje w pa rapò a travay w ap fè a, ki ba w dwa a sekirite w, ki ba w dwa pou genyen machin ou, pou gen zam ou anndan machin ou. Men, sepandan, fonksyon an pa pèmèt ke ou fè dè zoperasyon an deyò de la lwa. Donk, paske ou se yon sivil anndan jiridiksyon an. E sa k fè ke si yon komisè gouvèneman oubyen yon polisye al fè yon entèvansyon ki pa nan jiridiksyon l, sa w pran, se pa w. Ou viktim, ou viktim pou tèt ou, paske ou pa chèf anndan jiridiksyon an. Sa k fè ke sa, nenpòt sa k ta ka rive l, kèlkeswa moun ki pa, kèlkeswa otorite ki pa nan jiridiksyon al fè yon entèvansyon, sa w pran se pa w, paske ou pa nan jiridiksyon an, non sèlman sa, ou pa mete pèsòn moun okouran, ni pakè, ni lapolis, donk pa fè dezòd. Bon, mwen menm mwen fè yon operasyon deja di kote de Leyogàn. An 2021, m te fè yon operasyon di kote de Leyogàn, m t al arete chèf bandi Pon Mati a ki te Camelo. Tout moun te wè lè m t ap antre avè l nan komisarya Okay la. Mwen menm, mwen te rele omològ mwen lè sa a ki te komisè Lafontan, mwen rele Lafontan, Lafontan di Lafontan gen tèl bandi k al kache nan Leyogàn e pou l ban m antre dè lye. Efektivman, komisè Lafontan, li te ban mwen antre dè lye, li mete yon jij de pè a ma dispozisyon. Apre sa, mwen rele komisè, mwen rele direktè polis la ki te Orival lè sa a, li rele DDO Lwès, li mete yon bakòp udmo a dispozisyon m, e lè sa a mwen gen jij de pè, mwen gen udmo, mwen opere epi m arete l, mwen vin avè l. Donk se yon pwosedi ki trase pou respekte tèritwa an matyè de jiridiksyon. Donk yon nèg k ap fè dezòd, donk lapolis dwe pran tout dispozisyon pou ke sa yo pa repete anndan jiridiksyon an. Paske ou pa chèf anndan jiridiksyon an, ou se yon sivil anndan jiridiksyon an, nenpòt sa k rive w, li rive w pou ou menm. Paske ou pa chèf anndan jiridiksyon. Donk, mwen menm, m genyen rapò ke m pral fè, m pral fè jwenn ministè de la jistis, m pral fè minis lan jwenn rapò sou sa. Paske, Didier Charles Didier se yon anplwaye de ministè de la jistis ke l ye. Donk, e komisè a se yon lòt anplwaye de ministè de la jistis. Donk, sa k fèt la, donk nou regrèt li. Men nou ap fè rapò nou pou n voye rapò nou bay ministè la jistis. Men antretan, a bon entendeur salut, mwen di ke kèlkeswa nèg ki otorite, ki pa fè pati de la jiridiksyon dè ka. Si w vle gen yon operasyon, ou gen yon moun w ap pouswiv, ou gen premye bagay pou w fè, se alète m, alète lapolis pou akonpanye w, pou ba w rantre dè lye. Ou fè l pou kò w, sa w pran, se pa w. Moun nan viktim ou, se zafè w. Lapolis jwenn avè w, li arete w, ou vin yon viktim, se zafè k gade w. Paske pa gen okenn kò ame ki ka fonksyone anndan jiridiksyon an ot ke lapolis ke nou konnen ki ame, ot ke lameri ki genyen polis minisipal, apre sa pa gen okenn lòt kò ki ka fonksyone anndan jiridiksyon an. Si yon nèg ap fè dezòd anndan jiridiksyon an, sa w pran, se pa w. Men kèlkeswa gwoup ame ki pa lapolis, ki pa polis minisipal, mwen jwenn yo, mwen jwenn kwaze avè w nan lari a, sa w pran, se pa w paske m p ap gade w nan je, m p ap gade w nan je paske m pa konn kiyès ou ye, m pa konn sa w vin fè, sa w pran, se pa w. Donk, nou menm, nou gen pozisyon pa n a sa k pase a, nou se yon legalis, nou se yon pwosedirye, nou konn tout sa pou n fè, si nou pral arete yon bandi lòt kote, nou p ap fè l pou n fè views, nou p ap fè l pou n fè hit, paske jounen jodi a peyi a, nou pa ka nan hit, nou pa ka nan fè views pou ke popilasyon an li menm kapab, pou sa k pral rive a, li fèt o detriman de la popilasyon, paske lè yon moun fin mouri, kounye a w ap fè konnen ke se yon inosan li ye, donk m panse li pa bon pou pèsòn. Donk tout moun ki se dè zotorite, m panse se paske w al lekòl, w al nan inivèsite, ou konprann yon seri de bagay, fòk lwa yo, yo aplike, paske nou pa viv nan yon eta barbar. Donk, se sa ke m te gen pou m di laprès pa rapò a sa k pase Pò Sali a. Men Didier, li gen pou l vin la a paske misye sou kontwòl pakè dè kay pou kontwole l pa rapò a sa k pase a paske gen dè enfòmasyon ke nou bezwen sou ensidan ki pase a Pò Sali. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.